Moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, nou pral gen chans pou nou pale ansanm avèk ou kisa ou pa sipoze fè lòske ou nan yon relasyon epi ou arive bay vag. Kisa ou pa sipoze fè aprè relasyon sa fini. Jis avan mwen antre nan videyo a, mwen vle remèsye chak moun ki abòne channel sa yon gran mèsi. Ou menm k ap gade videyo sa kounya ki poko abòne, mwen konseye w fè sa kounya, abòne ak nou, w p ap regrèt. Pa bliye a chak fwa ke ou fin abòne, toujou peze ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab idantifye w a chak fwa ke nou poste yon videyo. Pa bliye pou like videyo a, pataje l pou plis moun kapab wè l, envite yon de twa zanmi w, yon fanmi w abòne avèk nou, ou p ap regrèt ditou, ditou, ditou. Si ou ta renmen konnen kòman pou w viv aprè ou soti nan yon relasyon oubyen kè w apèn brize, kòman pou ou dwe viv, m ap mande w rete gade videyo a jiska lafen, l ap itil ou. N ap antre dirèkteman nan videyo a. Avan menm, mwen vle di nou ke lòske ou nan yon relasyon avèk yon moun, sa pa vle di se avèk moun sa ou pral fè tout vi w, se pa avèk moun sa ou pral marye. Pa bliye, bagay la rele renmen, se jis yon bagay w ap atann pou wè èske pi devan bagay la ap mache antre nou. Si ou vin reyalize moun sa ou ansanm avè a, se yon moun pi devan li pral ba w pwoblèm, sa pa pwoblèm, ou kapab kite moun nan pou tann yon moun ki nan menm nivo ansanm avè w, yon moun ki p ap ba w pwoblèm. Paske gen anpil moun ki fè erè sa, lòske yo nan yon relasyon, yo wè moun nan gentan ap ba yo pwoblèm pi devan, men yo kontinye relasyon an. Dèske yo gen anpil tan avèk moun nan, oubyen yo wè yo gen an pakèt tan ansanm avèk moun nan, men yo di ke yo oblije, yo asèpte l konsa. Mwen garanti w, kwè m si w vle, pi devan ou pral regrèt, paske lòske ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou wè moun sa pi devan l ap fè w kriye, epi w di pouvi ke ou gen anpil tan avèk moun nan, ou gentan abitye ansanm avèk moun nan, ou di ke w ap oblije, mwen garanti w, lè w vin marye avèk moun nan, sa pral pèmèt ke ou fè de bagay ou pa ta sipoze fè, sa ap pèmèt ke ou twonpe moun nan paske ou te inyore de siy oparavan ki te montre w ke moun nan pa renmen w, ki te montre w moun sa a p ap ka viv ansanm avè l. Premye bagay ou pa sipoze fè lòske ou kite ansanm avèk yon moun, ou pa sipoze al vanje. Anpil moun pran chans sa lòske yo nan yon relasyon, yo kite moun nan, yo al vanje. Oubyen se fi a ki pa bezwen gason an, gason an al vanje, oubyen se gason ki pa bezwen fi an, y al vanje. Pafwa ou fè tèt ou mal, nou pa rann kont sa, paske sa t fè nou kite, se paske sa pa t kapab mache, nou oblije lèse sa tonbe. Tout enèji sa yo w ap gate nan refè, nan fè vanjans lan, so ou t ap gentan fè yon pakèt bagay ansanm avèk li pi devan. Tout sa w ap pran pou fè moun nan mal, ou te kapab fokis sou pwòp tèt ou, ou te kapab fokis sou avni w, sou fiti w. Mal sa a w ap tante pou fè moun nan, li kapab retounen dèyè w ankò e li kapab fè w plis mal, plis mal. Ann panse pozitif, tout sa ou wè ki pa mache, se pou yon rezon, tout sa ou wè ki rive nan vi a, se pou yon rezon. Petèt se plan Bondye, sa pa t nan lis lan, ebyen li retire l nan men w. Sa pa vle di se lavi ki fini pou w ale nan fè, nan tire revanj. Sa pa vle di ke lavi fini. Se paske te gen yon pwoblèm ki koz ke moun nan kite w. Olye pou al panse negatif, pou al pran pakèt tan pou al fè moun nan mal, pou al vanje, itilize tan sa a pou fokis sou pwòp tèt pa w, pou fè tèt ou plezi pito. Dezyèm bagay ou pa sipoze fè lòske ou kite avèk yon moun, pa asèpte zanmi ansanm avèk moun nan. Kwè m si w vle, li p ap fasil pou te renmen avèk yon moun pou asèpte l kòm zanmi w. Tout lanmou ou te genyen pou moun nan oparavan, lanmou sa yo senp la. So, Lanmou an, kè w poko geri, ou pa sipoze dakò zanmi ansanm avèk moun sa. Se lè w kòmanse geri, ou kapab zanmi avèk moun nan. Men toutotan ou poko geri, ou still renmen moun nan, ou pa ka al zanmi ansanm avè l, paske lè moun nan bò kote w, ou pral anvi fè de bagay ou te konn fè avè l oparavan. Ou pa oblije bay moun nan lèd, men lòske ou wè moun nan nan lari, ou sipoze salye l, ou sipoze pale ansanm avè l. Men vrè zanmi mwen konnen an, ou pa ka zanmi avèk yon moun ke ou te renmen ansanm avè l toutotan ou poko geri, toutotan ou poko gen yon lòt moun nan vi w. Ou pa sipoze al fè zanmi avèk moun ou te renmen pou li, ou te gen yon lanmou pou li, ou pa ka al zanmi avèk ex ou paske lanmou an toujou la. Evite fè zanmi sa yo. Toutotan lanmou an, zanmi an la, n ap toujou an koneksyon, gen lanmou. Lè konsa, ou p ap kapab geri vre paske ou zanmi avèk moun nan. Li pa bon ditou, ditou, ditou. Ok? W ap ka zanmi ansanm avèk ex ou, se lòske ou gen yon lòt moun nan vi w, kounye a moun nan kapab fè vi l, ou menm tou ou kapab fè vi w, men toutotan ou poko geri, ou pa ka al zanmi avèk ex ou paske ou poko geri. Ok? N ap antre pou twazyèm bagay ou pa sipoze fè lè w fin kite avèk yon moun, ou pa sipoze asèpte al nan relasyon seksyèl ansanm avèk moun sa. Jan m te di nou l talè a, gen anpil moun ki itilize w kòm yon zanmi, yo pran pòz yo zanmi w, men yo pa zanmi w vre. Sa vle di, lòske yo zanmi w, yo la sèlman pou y al fè sèks ansanm avèk ou. E lè yo itilize w kòm zanmi, se paske lè yo bezwen yon bagay, yo bezwen fè sèks pou yo kapab jwenn yon chemen pou yo pase, men yo pa renmen w tout bon vre. E si w te renmen ansanm avèk moun nan oparavan, ou te mennaj moun nan epi nou vin arive kite, ou pa sipoze al nan fè sèks ansanm avèk moun nan ankò. Pafwa, moun sa ou wè k ap pale avè w pou fè sèks ansanm avè l la, se paske moun nan genyen mennaj li, men moun nan still ap pale ansanm avè w, li still ap konekte ansanm avèk ou pou l kapab fè sèks ansanm avè w, paske li konnen ke li gen mennaj prefere l e mennaj li kapab genyen kwasans li. Ou menm, bagay sa kapab yon pwoblèm pou ou lòske w ale nan yon relasyon avèk sèks ou al fè avèk ex ou, ou al fè sèks ansanm avèk li, sa ap yon pwoblèm pou ou paske se itilize li bezwen itilize w lòske li fin fè l ansanm avèk ou, epi l al jwenn pwòp mennaj li, ou wè l avèk bon mennaj li. E toutotan w ap fè moun sa a plezi, toutan sa ou te kapab fè l avèk yon lòt moun ki vrèman renmen w tout bon vre. Lòske li itilize w kòm zanmi, se paske pou l kapab fè sèks ansanm avèk ou. Lòske ou menm ou se yon jèn fi, ou itilize l konsa, ou dakò l konsa, se paske ou pa bay tèt ou valè, se paske ou pa kwè nan tèt ou. Fè sèks avèk yon moun ou te renmen deja, li pa yon opsyon, li pa yon obligasyon tou, paske li pa mennaj ou ankò. Moun sa wè w ap fè l avè l la, se paske li genyen lòt moun pa l deja. Lè l fin fè l, l ap still al afiche avèk mennaj li. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske ou fenk kite avèk mennaj ou, ou pa sipoze al nan chanje look. Pafwa gen anpil moun ki fè l nan sans sa, paske yo te avèk entèl, ebyen entèl kite yo, y al chanje look, yo nan chanje koupe cheve, fè anpil pa anpil lòt bagay, ap bay cheve koulè, ap fè yon pakèt stil pou yo kapab jis tire pwen. M rele sa yo tire pwen. Gen moun ki menm ka pran pòz mache toutouni nan lari an pou moun nan ka pa kwè l. Lè w ap aji konsa, ou aji tankou yon moun ki dezespere, yon moun ki pa ka jwenn lòt. Toutotan w ap fè jan de grimas sa yo, se kòmsi moun nan li menm li pa gen, li pa wè nan ou ankò, paske si moun nan te gentan gen yon vrè rezon poukisa l kite w, m pa wè poukisa ou oblije al nan chanje look, ap fè an pakèt grimas. Nan tout tan sa yo w ap pèdi konsa, itilize yon lòt tan pito pou w prepare w, epi lòt moun w ap al genyen pou fè vi w la, pou l pa jwenn jan de erè li te jwenn yo oparavan. Pa itilize lòt bagay, pa chanje look. Si w bezwen chanje look, itilize l pou fè yon bagay pozitif pito, men pa fè l nan yon fason pou l ap devye w, ok? Itilize look la nan yon fason pozitif pou wè se pwen w ap tire. Non, ou pa sipoze fè l konsa. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske. ou kite avèk yon moun, se lòske tout moun ap mande w èske ou toujou ansanm avèk entèl, epi ou di wi. Ou pa sipoze fè l konsa paske ou pa ansanm avèk moun nan ankò, ou sipoze di non, ou menm avèk moun konsa pa ansanm ankò, paske lè moun nan vin remake ke nou pa ansanm ankò, w ap parèt lèd. Pafwa anpil moun konn pa renmen. Anpil moun konn pa renmen e pou yon lòt pou moun nan fè vi l, yo konn pran pòz ke yo toujou ansanm avèk moun nan, y ap bare espas la, pou otan nou pa ansanm ankò, sa fè yon bon ti tan. Toutotan moun nan ap mande w si ou nan relasyon avèk entèl, nou toujou ansanm, ou menm w ap di wi, non, ou pa sipoze fè l konsa paske ou panse avèk tèt ou sèlman. Si sa te kapab mache antre nou, se paske pa gen anyen pou fè ankò nan sans sa. So, bay moun nan tan pou l fè yon lòt, pou l fè yon lòt chwa, ou menm tou pou fè yon lòt chwa. Ou pa sipoze ap nan bloke moun nan, tout moun ap mande w si ou nan relasyon avèk entèl, epi w di wi. Non, ou pa sipoze fè l konsa. Bay moun nan espas li pou l fè vi l, ou menm tann moun Bondye rezève pou a pou fokis sou vi pa w pou fè vi w avèk yon lòt moun, ok. Yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske ou kite avèk yon moun, se lòske w ap maltrete tèt ou. Mwen di nou, ou pa sipoze fè bagay sa paske anpil moun, anpil moun e fè bagay sa lòske yo te nan yon relasyon epi yo arive kite, swa patnè a kite yo oubyen madam nan kite yo, yo izole tèt yo, yo pa manje, yo pa pale avèk moun, yo senp chita yon kote, ou pa sipoze fè l konsa. Lavi pa fini. Se vre m kapab konprann ke ou te renmen avèk moun nan avèk tout kè w, se yon moun ou te genyen plan pou te marye, yon moun ou te wè ki te père, futur père de mes enfants, ta mère de leurs enfants, ebyen ou pa wè kòman relasyon an kraze, ou pa sipoze inyore tèt ou. Tout sa k fèt se volonte Bondye, si l pa pou yon byen, li pou yon mal. Sispann maltrete tèt nou pou jan de bagay sa yo paske lavi pa fini. Lòske yon bagay konsa rive, mwen kapab konprann ou vrèman tris, ou gen dwa pou tris, men ou pa sipoze maltrete tèt ou pou pa manje, pou pa pale avèk moun. Se vre, m konnen ke manje a p ap fasil pou l desann, men eseye, pa fè kòmsi ou pa pral nan manje a ditou ditou, eseye pou wè kòman ou kapab fè sa pou amelyore sa, paske li pa bon ditou, ditou, ditou. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske moun nan fenk kite ansanm avèk ou, ou pa sipoze al siveye moun nan. Anpil moun pran tan pou yo fè bagay sa lòske yo nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, y ap siveye moun nan swa sou WhatsApp oubyen sou Facebook, y ap siveye pou wè kisa moun nan ap fè. Biznis sa pa biznis pa w. Imajine w, ou gen yon blese epi ou gen yon blese nan pye w, ok, epi pandan w ap mache konsa, w al fwape l sou yon wòch, kwè m si w vle, li tounen bak ankò lè l ta pral geri. Men, lòske w ap swiv moun nan tout kote, sou Facebook, sou WhatsApp, pou wè kisa moun nan ap poste, pou wè lòt fi l ap poste, lè sa a, se kòmsi yon kouto ou pran ou fouye nan kè w, paske ou apèn kite yon relasyon ou poko geri, lè w ap chèche jwenn bagay sa yo konsa, w ap pral chèche konnen ki aktivite moun nan ap fè, sa ap pèmèt ke ou blese kè w ankò. Li t ap vrèman pi bon si tout fwa ke ou te pran moun sa, ou te bloke l ni sou Facebook, ni sou WhatsApp, tout kote ou te konn pale ansanm avèk li, ou te bloke l, li t ap yon ti jan pi bon pou li kapab pran tan pou geri. Men, toutotan w ap chèche wè moun sa, wè tout aktivite l ap fè, ok, w ap pral gade kisa l poste, lè sa li p ap bon pou ou ditou, ditou, ditou. Ou pa sipoze chèche konnen kisa ex ou ap regle paske bagay sa yo pa bagay pa w ankò. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske ou kite nan yon relasyon, ou pa sipoze kouri ale nan yon relasyon touswit ankò. Anpil moun fè erè sa lòske ou kite nan yon relasyon sa poko gen yon bon tan epi w kouri w al fè yon lòt chwa, w al jwenn yon lòt moun. Lè sa ou poko pare, se yon mal mal ou fè tèt ou e ou fè lòt moun ou genyen nan vi w la mal tou, paske ou poko pare, ou poko gen tan pou w bay lòt moun nan love la, pou w ba l afeksyon, paske ou toujou gen yon lòt moun ki nan tèt ou, ou toujou gen yon lòt moun ke w ap panse ansanm avèk li, ou toujou ap panse ke èske ou sipoze retounen avèk moun sa. Toutotan ou poko geri, pa kouri al antre nan yon relasyon paske li pa bon pou ou. Tann ou pare, tann lè kè w geri pou l prè li asèpte yon lòt moun, lè sa ou kapab antre nan yon lòt relasyon, lè sa w ap ka bay moun nan love la. Men toutotan ou poko geri tout sa ex ou fè li ba w pwoblèm, tout moun ou wè ansanm li ou wè avèk li li ba w pwoblèm, lè sa ou poko pare pou antre nan yon relasyon, paske moun ou pral genyen nan vi w la lè sa ou pral fè moun nan soufri ok. Ou pa kouri al fè chwa pou di ke moun nan kite avè w, ou pral fè l wè ke ou gen yon lòt moun touswit. Non, ou pa sipoze fè sa konsa paske li pap bon ni pou ou ni pou nouvo moun nan ou genyen nan vi w la paske ou poko pare, poko prè pou bay moun nan love la. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lòske ou fenk kite nan yon relasyon, ou pa sipoze izole tèt ou. Anpil moun fè bagay sa lòske yo kite avèk yon moun, yo izole tèt yo, yo kache yon kote, y ap kriye san rete, san rete. Non, li pa bon pou ou konsa, lè sa l ap vrèman pi bon, se le moman pou soti ansanm avèk zanmi w, pou ale fè ti blag, ok, soti ak zanmi w yo, pale avè w pou pase yon ti tan pou kapab retire kèk strès. Lòske ou rete yon kote pou kont ou, ou pwal kriye, pa izole tèt ou. Aprann soti, aprann ale nan fèt, aprann ale nan plaj pou kapab aprann bliye kèk bagay, l ap vrèman bon pou ou. Paske depi w rete pou kont ou, ap gen anpil bagay k ap pase nan tèt ou, w a pral panse anpil, tout sa w te konn ap fè ansanm avèk moun nan, tout panse sa yo pral monte nan tèt ou, ou pral fè yon pakèt vizyon, ou pral fè anpil seri de bagay. Non, li pa bon konsa. Aprann soti, pa izole tèt ou, soti avèk zanmi w, bay zanmi w tan, bay fanmi w tan, envite yo pou yo kapab ede w avèk anpil seri de bagay, paske si w ale pou fè l pou kont kò w, non, l ap pran an pakèt tan pou geri. Aprann soti, pa izole tèt ou. Dènye bagay ou pa sipoze fè lòske ou fenk kite ansanm avèk yon moun, ou pa sipoze pèdi espwa. Anpil moun pran tan pou yo di bagay sa, yo kite avèk yon moun, lavi fini, espwa fini. Non, pa panse l konsa. Se pa moun sa sèlman ki te moun ou, alò tout sa pa, tout sa ou wè ki soti nan men w, se plan Bondye, se volonte Bondye. Petèt moun sa pa t pou ou, petèt si l pa t pou ou, pa gen anyen k ap mache. Ou te mèt te fè 15 an, 10 an avè l, lè pou l ale a, li prale paske li pa t pou ou. Ou menm tou, ou pa sipoze pèdi espwa pou w ap di se sèl moun sa w te renmen, se sèl moun sa w kapab viv ansanm avèk li. Non, lè jou pa w la rive pou w fè vi w, moun nan ap vini, ou pa sipoze fè l konsa. Ou pa sipoze lage kò w tankou moun ki dezespere, moun ki pa gen espwa ankò. Non, aprann sa, tout sa ki rive se pou yon rezon. Ou gen dwa pa konn rezon an, men tout sa ki rive se pou yon rezon, li te nan plan Bondye deja. Lè w fin kite avèk yon moun, pa di ke ou pèdi espwa, lavi kontinye. Ok zanmi m yo, se te tout video sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere ke video sa itil ou, pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ok, pou l kapab dekouvri jan de konsèy sa yo. Ok, mwen renmen w anpil. Si toutfwa ke ou te rive nan pati sa, mwen di w yon vrèman gran gran mèsi paske ou te ban m yon ti tan nan tan w te kapab gade video sa, l ap itil ou. Pa kenbe l pou kò w, pataje l pou plis moun kapab wè l. Pa bliye lè w fin gade video sa ou kapab like li. Pataje l, envite yon de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. Sou chanèl sa wap jwenn anpil anpil bèl aktivite kap itil ou. Pa bliye pou abòne ak chanèl la si toutfwa ke ou poko fè sa. Si w gentan fè sa tou, mèsi. Orevwa, a la pwochèn.